Hey, what's up? Kòman mwen rele ankò? Mwen poze. Ou poze. Lanmò 100 jou, pa gen jou. Brakiyè. Brakiyè. Pa pè non, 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 brakiyè. Bay plen, bay plen. Brakiyè, pa pè, vrè pè. Bwa Kale! Bwa Kale! Bwa Kale! Ladjèz toupatou. Lanmò 100 jou pa gen jou, ba yon plenn, brakiyè pa pè frapè. I am currently kidnapped in the middle of nowhere, Haiti. But we're friends. We're homies. Cheers. He gave me a cigar, beer, I got my own bed. Ok. Mande misye èske l fyè l soti la Lanmò 100 jou la. He say if you really happy because you here with the king Lanmò 100 jou. Yes. An se king Lanmò 100 jou? Hey! Ala traka pou lave kay tè. An se king Lanmò 100 jou, m potko konn pati sa nan fim nan. Feliz, fasil. How do I say happy? Wi, kontan. Wi, kontan. Wi, kontan. Ok. Blan kontan. Ok, lemond, bann fatra yo. Lanmò 100 jou, wa Lanmò 100 jou. Yeah! Wa Lanmò 100 jou. Ok, lè nou la pale kaka, ok. Wè la, ok. I need to empty this. It's okay if I go? Menm blan anvi wè nou. Can I step outside, King, to empty this? Tradi pou mwen. Jete sèl mèt tankou fò ti deplase pou la jete sa, sann nan. Non, ou pa bezwen fatige, ou mèt lage l atè a, kòm isi. Wi, ou mèt lage l la, ou konprann. Epi, ou konprann. Epi men lòt dezyèm Lanmò 100 jou a anlè a, ou wè. Akyèt! Ok. Ok, kaporal la blou la, eh. Ok. Mon blan bèl nwa, wi. In English, en anglè. Al di m la. En anglè, say, my friend. An anglè, w ap di my friend. My friend. My friend. Ok, zanmi m, mon ami. Patnè m, mete l la. Mon ami. Patnè m. Hey, gad nan kisa Ayiti tonbe wi mon Dieu papa. Bwa Kale! Bwa Kale! Bwa Kale! Ladjèz toupatou.